Medam e mesye, mwen salye nou tout. Nou vini pou yon nouvèl videyo kote nou vin pataje ansanm avè w boul fèt sen k ap fete pou jounen espesyal sa a. Nou swete ke ou gade videyo an nèt, paske gen dwa se sèl chans an ke ou jwenn pou fè yon gwo lo, pou fè yon djapòt ak sen k ap fete pou 23 fevriye an la. E osi, si ou poko abòne ak chanèl sila a, ou gen 0% chans pou pa tonbe sou yon lòt videyo n ap poste ki gen dwa pou ou sèl chans pou genyen nan bòlèt lan. N ap tou antre nan sijè prensipal la ki reyini nou sou chanèl la, Boul Peyanm, ki se yon chanèl la ki toujou voye moun ki abòne ansanm avèk chanèl lan, moun ki gade videyo nou yo jiska lafen, pou yo mize sou boul sen yo epi frape gwo lo, gwo djapòt. Ann pase dirèkteman nan boul fèt Sen Polikap pote pou nou pou ka al frape bòlèt lan. N ap pataje ansanm avè ou 4 boul kraze bòlèt plis 3 maryaj chans ansanm avèk 3 loto 3 chif frape djapòt pou ka mize nan fich ou ki pral ede ou kraze bòlèt frape djapòt. Ebyen, 2 premye boul lan nou vin pataje ansanm avèk ou o mwayen de chanèl ou an ki se Boul Peyanm, se 05 32. Ebyen, 05 an ki se yon boul an mouvman, se yon boul an reveye, li se yon boul opòtinite ki kòmanse dousman, men ki grandi vit, li pote adaptasyon, entèlijans rapid ak kapasite pou pwofite moman an. Ebyen, se boul moun ki pare pou pran chans lè pòt ouvri. Dezyèm boul lan se 32. 32 ki se yon boul an kominikasyon ak ekspansyon. Li pote ouvèti, relasyon ak kapasite pou atire opòtinite bò kote w. Ebyen, 32 li menm ki se boul lan moun ki konekte ak lòt moun pou grandi ansanm. Ebyen, nou envite w mete 2 boul sa yo nan fich ou pou kapab asire genyen w, asire djapòt ou. Ebyen, 2 dezyèm boul lan n ap pataje ansanm avèk ou, se 70 epi 55. Ebyen, 70 ki se yon boul an pirifikasyon espirityèl ak lapè enteryè. Li retire chay, netwaye chemen epi mete lespri w an balans. 70 se boul an moun ki bezwen klète pou pran bon direksyon. Ebyen, 55 li menm ki se yon boul an gwo chanjman rapid, li pote liberasyon, transfòmasyon, padon, ak nouvo etap ki pa ka ret tann. Ebyen, 55 an se boul an moun ki pare pou kite ansyen lavi dèyè pou antre nan nouvo nivo. Ebyen, nou envite w mete boul sa yo nan fich ou pou kapab asire genyen w, asire kraze bòlèt an, frape djapòt an pa w la. N ap fè yon ti rekapitilasyon pou ou sou 4 boul kraze bòlèt yo, 05 32 70 55. Ebyen, sa yo se 4 gwo frekans pou jou 23 fevriye an la. Se 4 mouvman ki ka chanje ritm lavi w, se 4 boul an vibrasyon pou moun nan ki pare pou avanse san pè. N ap pase dirèkteman ansanm avèk maryaj Sen Polikap pote pou nou ki pral ede w frape bòlèt la, kraze djapòt pa w. Ebyen, nou envite w, si w poko abòne ansanm avèk chanèl lan, fè sa. Paske si w pa fè l, ou gen 0% chans pou tonbe sou videyo nou yo ankò, ki ka sèlman chans an pou ou, pou ede w genyen nan bòlèt la, kraze bòlèt lan, frape djapòt pa w. Ebyen, premye maryaj Sen Polikap pote pou nou, se 05 pa 55. Ebyen, 05 pa 55 ki se yon maryaj mouvman rankontre gwo transfòmasyon. Ebyen, se tankou se yon ti chanjman ki vin tounen yon revolisyon nan lavi w. N ap pase dirèkteman ansanm avèk yon dezyèm maryaj Sen Polikap pote pou nou o mwayen de chanèl ou an ki se Boul Peyanm. Ebyen, dezyèm maryaj Sen Polikap pote pou nou, se 32 par 70. 32 par 70 ki se yon maryaj an kominikasyon, rankontre, pirifikasyon. Li se yon maryaj an relasyon, yo vin an klè, chemen an vin pwòp. Ebyen, mete maryaj sa a nan fich ou touswit, se asire genyen w, asire djapòt, asire kraze bòlèt, frape djapòt pa w. N ap pase dirèkteman ansanm avèk twazyèm maryaj Sen Polikap pote pou nou o mwayen de chanèl ou an ki se Boul Peyanm ki pral ede w frape bòlèt lan pou 23 fevriye an la ki se yon jou spesyal. Ebyen, Twazyèm maryaj lan se 05 an pa 32. Ebyen 05 an pa 32 ki se yon maryaj an opòtinite ki rankontre avèk an ekspansyon. N ap redi l ankò, 05 an pa 32 ki se yon maryaj an opòtinite ki rankontre ak an ekspansyon. Sa w kòmanse a ka grandi pi vit pase sa w an pa t panse. Mezanmi, pa neglije mete maryaj sa w nan fich ou paske souvan enèji yo miltipliye epi se la a sipriz yo konn an soti, ou gen dwa se sèlman chans sa a ou gen dwa pou gen pou frape maryaj an pou 23 fevriye an la. Menm si nou toujou bay yon bèl an lo, nou toujou bay yon bon maryaj, yon bon loto 3 chif, men nou konsidere chak an grenn jou se tankou yon dènye jou pou nou paske se gen dwa se jou sa a ou menm ou te kapab tonbe sou videyo nou pou pwofite de chans pa w. N ap pase dirèkteman ansanm avèk an loto 3 chif avèk an konbinezon espesyal pou jou sa a ki se 23 fevriye an. Ebyen, nou envite w an si w poko fè sa, abòne ansanm avèk an chanèl lan, aktive ti klòch an notifikasyon an, retire l an sou pèsonalize mete l an sou tout, bay an videyo a yon like, pataje videyo a bay an 2 zanmi w an, konsa benediksyon Sen Polikap an ava miltipliye pa 2 3 nan lavi w, ale nan seksyon kòmantè a, di bòn fèt an Sen Polikap, mande l pou l pwoteje w, mande l pou l mete pwoteksyon nan lavi w, pou l mete benediksyon nan lavi w, pou l dirije vi w sou yon bon sfè, pou l dirije vi w sou yon bon ritm. Ebyen, premye konbinezon loto 3 chif nou vin an pote pou ou o mwayen de chanèl ou an ki se Boulan Peyanm se 0 55. Ebyen, 0 55 li menm ki se yon loto 3 chif an ti mouvman ki vin an gwo transfòmasyon. Ebyen, li vin an pote yon sòt an dekspansyon nan lavi ou an, chak fwa li menm o mwayen de Sen Polikap li frape bòlèt la. Ebyen, dezyèm maryaj, dezyèm an loto 3 chif an de preferans, nou vin an pote pou ou o mwayen de chanèl nou an ki se Boulan Peyanm an, se 370. Ebyen, 370 ki se yon loto 3 chif an netwayaj ki louvri nouvo chemen. Ebyen, se loto 3 chif sa yo nou vin an pote pou ou. Ebyen, twazyèm an loto 3 chif an, twazyèm an konbinezon espirityèl nou vin an pote pou ou, ebyen, se 532. 532 ki se yon opòtinite ki grandi ak entèlijans ak direksyon. Ebyen, nou rate yon maryaj pou 22 fevriye an. Nou rate yon maryaj kote ke nou bay yon 67 an dezyèm lo. Ebyen, nou te akonpanye 67 ansanm avèk 22, men malerezman, bòlèt la ba nou 67 an pa 23. Ebyen, n ap eseye pou yon nouvèl fwa, kote ke nou ba w maryaj kraze bòlèt, nou ba w loto 3 chif kraze bòlèt, frape djapòt. Mezanmi, nou envite w mize, mize ak an tèt frèt, mize ak an kontwòl, mize ak an kontwòl ankò yon fwa, paske Azar rete azar. Byen ke n ap frape boul lan chak jou, men nou pa voye grenn abòne nou yo, nou pa voye grenn moun ki gade videyo nou yo nèt al pèdi, nou toujou bay yon gwo lo kraze bòlèt. Ebyen, ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl lan, ankò yon fwa nou envite ou an fè sa, aktive ti klòch an notifikasyon an, retire l an sou pèsonalize, mete l an sou tout, bay videyo a yon like, pataje videyo a bay 2 zanmi w, konsa benediksyon Sen Polikap ava miltipliye pa 2 3 nan lavi w. Ale nan seksyon kòmantè a, di bòn fèt Sen Polikap, mande l pou l pwoteje w, ebyen benediksyon l, pwoteksyon l ava rive sou ou. Mande l pou l beni w, ebyen benediksyon l ava rive sou ou, ava rive sou pitit ou, ava rive sou mari w, ava rive sou tout fanmi w an jeneral. N ap mete fen ansanm avèk videyo a. Nou espere chak grenn mo, chak grenn boul, chak grenn maryaj, kòman chak grenn loto 3 chif te sonnen byen nan zòrèy ou e ke w ava metrize yo pou al kraze bòlèt, frape djapòt pa w la. Ankò yon fwa, si ou poko fè sa, abòne ansanm avèk chanèl lan, paske se sèlman mwayen ou kapab rejwenn videyo nou, bay videyo a yon like, konsa wa va ankouraje travay la, pataje videyo a bay de twa zanmi w, konsa benediksyon sen an ava miltipliye pa de twa nan lavi w, bay, ale nan seksyon kòmantè a, mande Sen Polikap pou l beni w, pou l pwoteje w, pou l sanktifye w, pou l glorifye vi w, konsa la va tande priyè w e la va egzose w.